tout moun, byenvini lakay nou, byenvini nan chanèl la, nou tounen bak pou yon lòt ti videyo. Videyo nou pote pou jodi an, nou pral prepare yon bon ti manje. Manje sa son manje mwen tèlman renmen, depi map fèl kèm kontan. Nou pral swiv ansanm avèm, map kite w ak intro m nan, map tounen. Map bezwen yon ti vyann, sa se vyann nan, sa se vyann nan, mwen gentan lavel pou videyo a pa twò long, mwen gentan etire tout sa ki pa bon ladan li, senpleman m poko mete sitwon. Nou pral prepare sòs kalalou avèk foufou. Mwen pa gen lam, men sa son foufou li ye. Sa se yon foufou li ye, m pa jwenn lam, m pral prepare sa. Nou bezwen vyann, nou bezwen kalalou, sa se kalalou a. Sa se bagay pou nou prepare vyann nan. E ti epis, epi sa se sitwon pou nou lave vyann nan, ti tomat, ti zonyon. Sa se ti bè pou nou ka mete nan sòs la pou l gou, pat tomat. Mwen toujou prepare vyann mwen avèk ti sasonn sa. Mwen renmen l, li fè manje gou. Men ni, li vrèman bon. Apre sa, mwen bezwen magi. M pa manje tèlman anpil magi, m bezwen ti magi. Mwen bezwen sasonn likid, paske li deja gen anpil sasonn. Sa se moutad. Sa se, m te gentan di nou bè a deja. Sa se pat tomat pou sòs lan. Sa se epis. Sa son ti lay. On ti lay, on ti poud lay galik mwen toujou simen nan vyann mwen. Epi sèl. Pou n kòmanse, n ap mete sitwon nan vyann nan. Paske m te gentan lave l, etire tout sa k pa bon ladan li deja pou videyo a pa twò twò long. Mwen gentan etire swiv bagay, vye bagay ki pa bon nan chicken nan, nan poul la. Eskize m de chicken e kreyòl m ap pale m de chicken. Nou mete sitwon sou li, on fason pou vyann nou ka byen gou. Nou mete ti sitwon anlè l pou nou al lave l. Sa se sitwon. Sitwon gen bon dlo. Nou mete sitwon. Li pa anpil, mete on grenn sitwon paske sitwon yo gen dlo deja. Sa se sèl. Nou mete on ti sèl sou vyann nan. Nou mete on ti sèl sou li pou nou ka lave l. Lè nou fin mete sèl la ak sitwon an epi nou brase li on fason pou sèl ka antre ladan. Mwen te gentan filange l, etire tout sa ki pa bon, vye po, vye swif ki ladan. Son chicken, son poul di li ye. Li pa poul mou an, se poul di an ye. Isi li rele gallina. M achte l e poul di. M pa manje vyann bèf. Mwen fè l avèk poul di pou m al fè sòs lan. M pa manje bèf. M fè l ak poul di. M pa fè l ak poul mou an. Sa se vyann nan, n ap kite l nan sitwon avèk sèl. Epi, n ap pral bezwen yon ti dlo cho pou nou ka, n ap kite l fè yon ti tan nan sèl ak sitwon pou anndan l ka byen gen sèl ak sitwon. Nou pral mete yon ti dlo cho sou dife. Ok. Sa se vyann nan, li gentan pran sèl avèk sitwon antre ladan li. Kounye a, nou pral lave l, nou pral lave l avèk yon ti dlo frèt. Apre pou nou vide dlo cho a ladan li. Kounye a nou pral lave l ak dlo frèt la. Sa se vyann nan, li fin lave ak dlo frèt, kounye a nou pral vide dlo cho ladan. Nou toujou mete yon ti po sitwon avèk yon ti po seleri ladan li pou sant poul la pa monte, pou l pa santi bon lè w ap chode l. Sa se poul la, nou chode l, nou etenn dife a. Kounye a se poul la sa, li chode. Kounye a nou pral mete epis la. Ok. Nou fin chode l, kounye a nou pral mete epis ladan. Sa se epis nou pral prepare pou nou ka mete l bouyi. Sa se epis nou pral mete pou nou ka mete l bouyi. Nou mete ti poud galik la. Mwen renmen tranpe vyann avèk. Men li, yon ti poud galik. Mwen renmen tranpe vyann avèk li. Sa se ti poud sasonn nan m di nou an, li vrèman bon. Paske m pa manje anpil magi, li pa anpil tou. M ka mete l nan ti vyann nan, li pa anpil. Magi, m pa manje anpil magi, m jis mete yon ti mòso magi. M pa mete yon grenn, m pa sèvi ak yon grenn nèt. Epi poul lan pa anpil, nou pa vrèman anpil. Epi se pou nou ka al manje foufou a. Sa se magi a. Nou mete. Ok. M toujou mete yon ti sasonn. M gon sasonn la gaz m al pran sa poko ouvri. Ok, nou pral mete sasonn nan. Mete ti sazon, pa anpil, se yo gen sèl deja, yo gen asid. Sa se moutad, li fini, men m ap jwenn yon ti kal kanmenm. Ok. Apre sa nou rache ti zonyon sou li. Mwen te gentan lave yo, guys, paske ou konnen videyo m ap vin fè. Tout sa nou wè la, m pa lave ankò, yo gentan lave, prepare, mete la. Ok, sa se ti zonyon mwen rache mete ladan. M toujou renmen rache ti mòso tomat nan chicken nan, ou konnen se pou li ye. Sa se ti tomat mwen rache. Sa se ti piman dou. M toujou rache ti piman dou ladan. Mwen toujou renmen met yon ti bè pou poul la kwit, pa anpil. Pou vyann nan ka genyen, se lè m ap ba l koulè, m toujou mete pat tomat. M toujou mete yon ti bè ladan pou vyann nan ka genyen bon gou lè l ap kwit. Pou vyann nan ka gen bon gou lè l ap kwit. Ok. Sorry, guys, sorry. Ok, sa se vyann nan. Sa se vyann nan. Nou pral kite l kwit, nou pral kite l bouyi. Epi lè l fin bouyi, n ap kontinye videyo a. Se vyann nan, mwen kwè li kwit, men ni vyann nan kwit. Epi kounye a nou pral mete pat tomat ladan li pou nou ka bay koulè. Mwen pa renmen kwit yo ak pat tomat. Nou pral mete ti pat tomat ladan pou nou ka bay koulè. Nou pral mete yon ti lwil, pa anpil. Pa anpil, pa anpil lwil. Se sòs kalalou, ou pa bezwen anpil, anpil lwil. Kounye a la, n ap simen yon ti dlo sou li, pou nou ka fè vyann nou pran bèl koulè. Ok, sa se vyann nan nou ka bay koulè, men ni, li pran bèl ti koulè. Men ni guys, kounye a nou pral mete kalalou a fè yon ti chode ladan l pou yon ti asid ka antre ladan li tou pandan n ap pran koulè a. Pou nou ka mete sòs la, pou nou ka fè sòs kalalou a. Sa se kalalou a mwen gentan mete ladan l pandan l ap pran koulè a. Kounye a n ap kouvri l pou kalalou a ka fè yon bon ti chode avan nou mete sòs la. Sa se foufou a, li vin non chasè. N ap ouvri l, n ap ouvri foufou nou. N ap bay kowona sa, nou pa dwe mete anyen nan bouch nou. Ok, nou vide nan chodyè a, nou bese dife a, paske dife a pa twò bezwen twò cho pou l pa brile. Ok. Ok, m pa fè tout li paske li gonfle. Epi nou vide dlo a. Nou vide dlo cho a, men nou mete dife a, li gon ti bè ak yon ti sèl. Epi nou kòmanse brase li pou li ka vin tounen foufou a. Ok, se foufou a m ap fè la. Jiskaske l tounen foufou. Detanzantan, w ap vide ti dlo, w ap brase ak kiyè, paske w ap brase jiskaske l tounen foufou a. Li poko foufou non, jiskaske l tounen foufou. Guys, sa se foufou a. Men ni. Men foufou a kòman l sòti, epi sa se sòs la. Mwen pa twò renmen kalalou yo kraze, se lè m ap manje l m renmen kraze ti kalalou m nan foufou a men. Ok. Mwen pral kraze ti kalalou nan foufou a. Ok. Mèsi a tout moun ki te enjoy ti videyo a, ki te ede m manje. Mwen mande nou abòne, like, share videyo a, ede nou grandi chanèl la. Nou rete la pou yon lòt pi bèl manje ankò. Lè m ap fè l, aprann avè m. Se yon bagay ki vrèman bon, foufou an bon. E mwen mande nou eseye fè l, n ap wè l vrèman bon, moun ki manje pile yo oubyen foufou yo. Nou rete la, mwen renmen nou anpil. Bye, love you. Bye.